sa pou ou, Jimmy Danger. Se sa k genyen. E mwen k Jimmy Danger. Se mwen k ap mennen. E mwen k ap mennen. Se mwen lemonn renmen an. Pa djòlè k ap fèt. Se mwen lemonn renmen. Ou wè tout nèg ap jape m la. M pa reponn youn. Tande koze. Kounye a mesye de sa m ye la mesye, pa gad chen mouri, kounye a nou panse mwen menm m pral leve mò. Bon kite mele bounda m lò nèg mwen kòm ap jape, jape rele anmwe. Kite mele m. M pa wè moun k ap jwe m non mwen. Pase m pase twòp mizè m fè cho sa. Kounye a w panse nenpòt ti vakabon kanni fini, kounye a m pral chita vin reponn yo. Mesye si mwen mèt kòmanse joure jodi a rive demen maten. Antouka Pedro Force mèt cho sa, ou fè kò w kale kò w, kòmsi vye djaz tèt anba klik, vye djaz sal k rele klik la, ti mesye korije djòl nou Pedro mèt cho sa ok. E koupe sa yo tou pou n poste yo. Koupe sa yo tou pou n poste. Pedro se mèt cho sa. Pedro ouvè kò w kale kò w. Nan bon men. E la familia yo nan bon men. Antouka pitit gason nou Pedro Force ouvè kò w kale kò w. Antouka ann vanse nan dosye rapid n ap big up tout ti mesye oyès yo. PM Papi Mawozo mèt cho sa ouvè kò w kale kò w. Kasi cheri mèt afè mèt cho ouvè kò w kale kò w. Mesye nou konnen jodi a madi li ye m pa ka twòp mèt cho. Men antouka fò n ale fò n ale. E Didi Den gras a Didi Den la se pi gwo bout tonton Airbnb se la de la m ap rilaks mwen. M gen chanm mwen la depi m New York City e la m ye. M ap rilaks mwen nan Didi Den e pa bliye Jessica El Blanco mèt cho ouvè kò w kale kò w. Antouka cho peyi a ap mache la pa gen kanpe. Manman pitit mare vant manman pitit mare vant. Nou chaje mèt cho la pou n lage. M chaje dosye tou. Gen anpil ti dosye tou m pral teke la, trè enpòtan. Ah, m tande son pa sòti, e tou konsa. Son pa sòti, n ap pran konsa. An mwen ap di, show a pa gen son, m pa konnen. M pa konnen volim. Kote volim ye la? Antouka, ban m chache volim nan mwen la. Antouka, gen son. M gen moun ki di gen son. M ka fèmen, m tounen ankò. Èske m mèt fè koze? M wè 2500 moun kanpe flat. E nou gen Linou ki se mèt cho sa, manman cho, orijinal mèt cho. E nou genyen Jedin Restaurant, Jedin Restaurant, Kerlin, mèt cho, ouvè kò nou kale kò nou, Pedro Force mèt cho, Maestro Jolicoeur, Djapot, djaz mwen, mèt cho, ouvè kò nou kale kò nou. Nou fè lemond pale. Nou fè moun kriye. E nou k ka fè sa. Nou fè nèg gentan pale anpil jou wi. E nou k gen cho. E nou lemond ap gade. E nan big up bigi detay. E bigi detay Ti John original pitit gason m. Pike m la w ap jwenn 100 Ti John nan mwen. Ay pitit mwen. Ay pitit gason mwen. Ti John afè pa nou n ap vanse. Ala cho gen mèt papa. Antouka nan big up tout ti mesye oyès yo pou n ale la. Pa gen kanpe la nou konnen la rapid. Fò n ale e gen son. Didio cheri gen son. Antouka, son bon. Yeah, moun yo di son bon. E ti vakabon chen sal k ap ranse. M pa gen tan pou moun sa yo. Antouka, n ap vanse, mete m 3000 moun la rapid. Pou n ale rapid. Pa gen kanpe la. Julio Pierre ki se mèt cho sa. Ouvè kò kale kò, n ap big up tout ti mesye oyès yo nèt. Igor Moreau, Oki James, Papi Mawozo, Vladenjoy, Clifford Chancy, Universal, Mas Doudou, Juice, Wonm Kòmandan, Izo Vilaj de Dye, mèt cho, Jacob. Ouvè kò kale kò w. E Jeffrey, e Jeff, e ki nan lakou, ki nan lakou e Santiago la, nou pral fè yon rale dosye misye la. Se mwen ki gen cho isi. Se mwen ki gen moun k ap gade m. M pral rale dosye Jeff la la mete la sou tab la pou nou. M pa nan voye monte, ti 200 dola pa ka fè m pale. M se yon gran nèg k ap konje. Ti 200 dola pa ka fè m pale. E dosye Jeff la, konplo. Dosye Jeff la, e konplo misye pran la. Misye pran nan gwo konplo la. E dosye tou m pral fon ale tou nou gen dosye Dadou di anyen sa fè pa nou Biggie detay mèt cho ouvè kò w kale kò w. E dosye sa nou pral pran la. E sa se dosye e n ap big up baz danje a la nèg yo ap gade nou la. Nèg yo ap bwè kleren ap big up n ap big up Tamy k ap fè anpil lòbèy Prince k ap fè anpil lòbèy e Carl e Sylvestre gwo flannè k ap fè anpil lòbèy nan lakou nou Jersey ay baz danje a la k ap fè lòbèy nou gen Tibo youn nan pi gwo flannè nan lakou nan lakou nou Jersey e afè pa m pitit gason m antouka n ap vanse pa gen kanpe isi a la pa gen kanpe isi a la la se yon sèl kout kle m ale m pa prese yo ma di rete m pa alèz m pa lakay mwen la m pa ka jwe mizik gen bagay m pa ka fè. Antouka nou prale la san kanpe, m pral pa nèg isi dosye yo la. E nou gen dosye. E nou gen dosye towo sa tou. E Fredly Jean Baptiste ansyen masisi, ansyen vòlè. A mache vòlè, kounye a la m tande l plas a Fednaelle. Men fanm salòp mwen mesye. Kounye a pou fanm pran vye Fredly Jean Baptiste vòlè. Sa a vòlè, m sou moun pase chyen pase l. M pral flite grenn ou talè konsa. Antouka, n ap fè 3000 moun kanpe fla. A mwen k ka fè sa, mesye. Kilè l ye la? Kilè m kòmanse m gentan gen 3000 moun k ap gade? Antouka, men sa yo pè a. E n ap big up Patricia Latour, e ki se mèt cho sa. Patoutou cheri, ouvè kò w kale kò w, menm tanperaman, Roxa tolere w, ouvè kò w kale kò w. E nou konn tanperaman m. Patricia Latour, ti flannè ap fè bagay, m te flanbe, bann ti flannè. Mwen pa nan site non vakabon isi ankò. Depi w fini, ou fini. E Ben Woubi, ouvè kò w kale kò w, biznis se konsa l ye. Gon lè l p ap djibidandj ankò. Depi w fini, ou fini. A laj m ye la, m pa nan reveye mò. M pa t janm kòk mò. M p ap janm kòk mò. Bon, kounye a, nan laj m ye la, m ta kòk mò. Kounye a, m pral nan reveye mò. Nou t ap ri mwen. Kite mele m. Kite lemond pale de mwen. Paske se mwen k ap mennen. M pa nan leve mò. Kote m gen tan? E kòk mò m ye? Deja m konn travay nan bagay mò. Kounye a nou panse m pral leve mò. Kite mele m, on nèg ap joure m. Pou yo ka fè vyouz, kite mele m. Lemond k ap joure m. Se tout moun Jimmy, wè depi w joure Jimmy Danger, Jimmy Danger, Jimmy Danger. Kite mele m kounye a, e kòk mò m ye. Kounye a m pral leve mò. E pa bliye avan n lage, n ap big up zanmi nou DJ Fanfan, e Gracia Delva ki se mèt cho sa. Ouvè kò w kale kò w Gracia Delva mèt cho. Ton Gra mèt cho. Ouvè kò w kale kò w Alnatas e Wadner Joseph mèt cho. Tout ekip Mass Konpa mèt cho sa. Ouvè kò nou, m konnen nou renmen Jimmy Danger anpil. E m renmen nou tou. E mèt cho nou ye, ouvè kò nou, kale kò nou. Antouka, n ap vanse. E Gracia Delva fè gwo deklarasyon. E pa bliye veye dat sa, n ap gen Jimmy Danger Mass Konpa. M pa konn kilè l ap fèt, men veye dat sa, Jimmy Danger Mass Konpa pral fè anpil lòbèy. Antouka, n ap vanse e n ap manyen dosye. E dosye moun ap tann nan. E dosye moun ap tann nan tou, nou gen dosye. Nou gen Loulou Klass e ki se mèt cho sa. Ouvè kò w kale kò w. Nou gen dosye randevou tou. De masisi, de visye sa yo, de sousou Ali larivyè sa yo, mache achte wobo. Dadou, m renmen w anpil wi papa. M renmen w anpil wi Dadou. Pa fè m fache avè w non. Si w pa pale sou dosye sa Dadou, m ap fache avè w wi Dadou. Afè nèg randevou sa yo, gen 1300 moun, anben Dadou, e egare w ye ou menm. Se wobo ou pa ka achte tou Dadou. Pandan ou dakò nèg sa yo fè dezòd, ou pa janm di nèg sa yo anyen Dadou. Dadou pa fè m fache avè w non. E m pa vle fache avè w Dadou. Dadou ou pa janm di nèg yo anyen. Nèg yo se 1300 moun, 5 kòmantè, on sa m di w 8 like, e 8 share. E pa vre Dadou, ou pa janm di nèg sa yo anyen. W ap gade yo nan je w pa m di yo. Antouka, 3400 moun kanpe fèt. E la, e sa yo pè a. E mwen kòk sa peyi a. E mwen k ap mennen. M la pou 2080. Antouka, depi w kanni, w kanni. Depi w kanni, kanni, al chache pay de fè, foubi tèt ou. Bon, kounye a la pou mizè m pase. Kounye a la pou mizè m pase. Kounye a pou mizè m pase m fè cho peyi a. Kounye a pou tout vye chen kanni k ap di Jimmy Danger. Kounye a, oh wi, Jimmy Danger. Gade, wè, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil. Afè bagay tout chen k ap joure m nan, pou n ap di m Jimmy Danger, al flite. Non, non, non. Al kòmsi al flite, al flite. Non! Pa fè sa. Talè, talè, m ti jan cho la. Ban m ouvè vant mwen la, m ti jan cho. Ay, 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 papa. La ban m pran van. Ok, van ap antre la, ay m kòmanse cho la. Mete, mete, mete m 4000 moun. Lè m tounen fè m jwenn 4000 moun. Ay m kòmanse cho la. Cho. Trè enpòtan. Mete m 4000 moun rapid la, m kòmanse cho. Kounye a tout chen ki joure mwen, kounye a la Jimmy Danger pral reponn pou nou. Ala koze papa. Wi! Ala koze papa. Gason pral tonbe isi a la. Fè cho papa. Oh oh, li poko 4000 moun toujou. Ale, 4000 moun m ap kòmanse pale la. Bon, 5000 moun m ap kòmanse pale. 4000 moun ale, mete l 4000 moun la, ban m fè 2 kout zye. Trè enpòtan. Pa ti chalè ki gen nan lakou bò la. Viv Kebèk. Ti chalè ki gen la. Viv Kebèk, papa. Mwen menm Kebèk m t ap swe konsa. Bon fredi anba boul grenn mwen, gason. Kebèk la, bon fredi anba boul grenn mwen la. Gason pa kanpe. Antouka, mete m 4000 moun rapid pou m kòmanse chofe la. Mete m 4000 moun la, dosye Jeff la. E mwen k ka pale l isi. Bann ti sousou, bann ti chen, bann ti visye. Y ap achte nou pou 300 dola, pou 400 dola. Menm nèg pa ka achte m isi, se yon gran nèg mwen ye. Nèg pa ka achte oryè cho, se yon gran nèg mwen ye. Mete m 4000 moun la rapid. Fè rapid. Sa rele pouvwa. tande son pa bon? Telefòn nou pa bon oubyen son pa bon? Enjenyè, tcheke son an. Ale, son nou pa bon oubyen m pa konnen. Son nou pa bon oubyen kòmsi telefòn nou pa bon. Anben son pa bon kite. M ap fèmen nou m tounen ankò. Si son pa bon m ap fèmen. Anben chita la, chita la achte vye, chita la achte vye ZTE pa bon, kounye a vire tounen, kounye a la gwo iPhone la nan men, kounye a vin jape, vin oh son pa bon. Achte ZTE vin ranse la, kòmsi vye telefòn tèt anba. Epi oh wi son pa bon. E vre son pa bon, chita la achte vye kana, vye, pran vye yo kana. Ou konnen, Didio Chéri mèt chove kwè kale kò, e Grace Luxury Boutique se sponsor ofisyèl nou, Marc Lubin, Jean Guito, mèt cho nan lakou Boston, ouvè kò n kale kò nou, Wiki Wiki papa, pa gen plenyen la menm, Sizana mèt cho ouvè kò n kale kò nou, antouka la n ale, nou prale mete m 4000 moun la n lage chodyè la. Moun k ap di l pa bon, e vye telefòn payaya yo gen. Vye telefòn payaya yo gen. Moun k ap di pa bon, se vye ZTE, vye LG. Vye LG, yon nèg tankou Carl New Jersey. Wala, wala, gen dwa e Tami la k ap di son pa bon. Tami pa gon bon telefòn non. Maestro Maman nou vè kò kale kò mèt cho. Antouka rapid e n ap antre nan dosye. Dosye. Dosye k ap fè bri la se dosye Shabba madan Shabba. E m wè anpil ti chyen ap jape, Jimmy Danger rayi Shabba. M pa ka rayi Shabba. Shabba pa alèz pase m. E Shabba pa mennen pase m. M pa ka rayi Shabba. Kote m jwe, Shabba poko janm jwe la. Shabba fè li fou deja. Shabba fè Afrik, Japon, Noumeya, Nouvèl Kaledoni. Nan kisa m pral rayi Shabba la? Shabba se yon vye abitan. Nan kisa m pral rayi Shabba? Nan kisa m pral rayi Shabba? Shabba se yon vye abitan. Nan kisa m pral rayi Shabba la? Rayi Shabba pou kisa? Men Ayisyen nou mechan twòp. Ayisyen nou mechan twòp. E dosye Jeff la fò m pale sou li. Dosye Claudia, moun ap di Claudia mande Shabba. Manti! Claudia pa mande Shabba. E ti vakabon kanni k ap ranse, kite l ranse. On ti vakabon kanni k mouri, kite malpwòpte sa mouri vin ranse nan figi moun. Ou kanni, ou kanni nèt. Ou fini, ou fini nèt. Mwen menm, dosye Jeff la nan men m pran mwen menm. Yo rele m Jimmy Danger. E konsa m fonksyone. Tout moun, tout, e konsa m fonksyone mwen. Menm nan fanm nan zòn m te genyen, fanm ki pi bouzen li m pran. Pou m montre w kijan m fòkè. Ou wè fanm ki pi bouzen nan zòn nan, avè l m ye. Epòk m t ap grandi nan Petyonvil, paske m tande, m te kontan, m konn tanperaman bandi depi m fèt. Fanm nèg ap pale mal ale m pran m plase nan zòn nan, epi w ap wè m avè l chak jou m ap vire avè l. Pandan li ap di k pa bon nan zòn nan, li m pran m plase, epi anba menm chak jou m ap pase avè l. E sa k ap fèt la la, konplo sa, Konplo sa, ti chen ka di m egri de Shabba, sa Shabba? Nan kisa m pral egri de Shabba? Shabba yon vye abitan k pa sou mwen, m pral egri de Shabba. Ou konprann sa m di nou? E dosye Jeff la la, se yon dosye fò m ba nou. Mesye tande byen. Si Ayisyen pa t mechan, si se pa t yon konplo k t ap fèt, tande byen. M pap pran pou Jeff non. Men atis, ke Jeff ta fimen krak, nenpòt sa l ta fimen an, gen bagay ki pap sot nan bouch yon moun mesye. Ou pa ka di kòmsi, kòmsi mwen se sa n ap vann. O wi Jeff di, o wi l ap, e, e, l ap, ok, l ap, l ap, l ap fin pase sou, sou, sou Claudia, apre sa l pral pase sou timoun yo. Bon, lè chak, ok, konprann byen sa m pral di wi. Lè peyi a, lè kowona t ap bay pwoblèm, lè Shabba pa t janm voye yon goud, e Jeff wi ki t ap okipe timoun yo. Lè Shabba pa t janm bay yon goud epòk kowona, e Jeff wi ki t ap okipe timoun yo. Jeff sa n ap lapide a la, n ap imilye a la, n ap fè tout gwo dosye sou li a la, se Jeff wi ki t ap okipe timoun Shabba yo. Ba yo manje, ba yo tout bagay. M pa ta kwè yon nèg ke yon nèg ta, ou ta fou, ou ta anra, kòmsi ou ta anraje. 2 timoun konsa pou di, oh wi m ap kouche yo. Men man jwèt mesye. Nou mechan anpil mesye, pou buzz, pou views n ap fè tout sa mesye. Mesye pou views nou mechan mesye. Pou views, pou tout bagay sa n ap fè sa mesye. Kisa yon nèg pral abri 2 timoun sa yo konnen mesye. 2 timoun kisa yo konnen mesye. Pou n ap pou yon nèg ta kanpe pou di gwosè mo sa. Si Jeff ta di sa vre, pou Claudia ta ret a Jeff, m tap fache anpil. E Jeff pap janm di mo sa. Paske Jeff okipe timoun Shabba yo ke Shabba wi. Jeff okipe timoun Shabba yo pase Shabba wi. E mwen ki gen show isi, ok? 5000 moun kanpe flat. Nou gen 5000 moun, 5000 moun sou speaker la. Sèl mwen ki ka fè sa isi la. La, m ap manyen dosye sa isi a la, m ap fè Ayisyen kite mechan. Bann chen, bann visye. Se nou k tiye Jovenel. Bann Ayisyen sal. Nou rayi yon nèg pase l flannè pase nou. Gen anpil nèg la, gen majorite nèg ki kont Jeff la. Jeff kraze madanm tout wi. Dosye k vin jwenn mwen. Gen mande Bondye m pèdi vi m isi a la. E dosye k vin jwenn mwen, majorite nèg la ki te kanpe a Shabba yo la. Jeff kraze madanm tout. Se manti m ap bay la pou vin demanti m. Majorite nèg wè k kanpe a Shabba k ap fè konplo kòmsi pou Jeff al nan gwo prizon, al nan 10, Jeff kraze madanm tout. M pa nan voye moute, m pa nan bay manti. M pa nan bay manti pou bout pwoblèm. Majorite nèg wè k ap goumen a Jeff la, Jeff kraze madanm tout. La mesye l pa ka konsa. La mesye l pa ka konsa. La l pa ka konsa. Li pa ka konsa. Ti konplo n ap fè a, ti kann n ap fè a, la l pa ka konsa. M kwè si Jeff t ap fè sa, l t ap fè l deja. M kwè timoun sa yo grandi nan men Jeff. Timoun sa yo toujou ak Jeff. E pa kounye a pandan l nan kont lan la, pou kounye a pou n ap mache n ap di wi, Jeff di l ap moute timoun Shabba yo, e l ap moute Claudia. Men mesye nou mechan mesye, pou views. Pou moun ka gade nou. Pou moun ka gade nou n ap fè tout grimas sa yo. Pou moun ka gade nou. M di nou sa wi, majorite nèg wè k ap goumen la. Majorite nèg wè k ap goumen la. Jeff kraze madanm tout. Nèg wè k ap fè konplo la pou Jeff fè 4 mwa prizon, 3 zan prizon. Jeff kraze madanm tout. E gwo konplo k gen la. Se gwo konplo nèg yo ap fè la. Mwen tande byen, m bay sa m pa ladann mwen menm. Bay sa m pa ladann mwen menm. M p ap janm ladann mwen menm. M p ap janm ladann, m se yon flannè. M se yon flannè. M p ap janm ladann. Ti konplo sa yo m p ap janm ladann. E m pa gen pwoblèm 300 dola, m pa gen pwoblèm 500 dola. Nèg pa ban m 500 dola pou m vin jape. Menm jan ak ti sak kanni k ap jape, k ap ranse a la. Ou kanni, ou kanni nèt. Ou fini, ou fini nèt. Respekte sa. Tan w pase. Ayisyen nou mechan twòp. Ayisyen nou mechan twòp. M pa nan yon nèg goumen. Mwen m pa dakò nèg leve men sou moun. Mwen m pa dakò moun leve men sou mwen tou. Mwen sa m pa dakò l. Men afè bagay n ap pale fè konplo, ap di nèg la manyen timoun, oh wi Jeff vòlè chenn. Manti, nou raz. Misye sezi chenn nan nan kou Shabba. Misye sezi l. Li bat Shabba, l sezi chenn nan. That's it. Afè bagay n ap rele nèg la vòlè, n ap fè konplo, misye vòlè chenn. Ki chenn atò? Shabba gon vye krizokal nan kou l yo kase l yo pran l. Kounye a m wè ti vakabon ap ranse, oh wi, Jimmy Danger, se sèl Jimmy Danger ki rayi Shabba. M pa rayi Shabba non. Shabba se youn nan atis ki pi tripotay. Shabba se youn nan atis ki pi ti sousou. E se pwoblèm sa m gen a Shabba. Men m pa rayi Shabba, sa k Shabba a? Shabba pa gen talan pase m, sa k Shabba a? M pa rayi Shabba. Shabba se yon ti visye, ti grangou. Ok. Pou ti chen k ap ranse yo, lè m pral nan Micky, Shabba di Micky pa pran m nan djaz la. Paske m ap pale prezidan mal sou chat. M ap pale Sofia mal. Ok. E pou sa m kanpe anfas vòlè sa a. Vòlè dwòg sa k rele Shabba a. E pou sa m kanpe anfas li. Lè m pral nan Micky, misye rele prezidan, li di prezidan pa pran m nan djaz la. M se nèg k ap joure yo sou chat. M ap pale fanmi Martelly mal sou chat. Shabba se yon ti chen li ye. Sa k Shabba a? Ki te mele m a Shabba? E mwen k rele Jimmy Danger wi. W ap pale m de Shabba. Sa k Shabba a? Nan kisa m rayi Shabba la? Shabba se yon ti chen. Yo kanpe, yo bat yon ti chen. That's it. Ap pale anpil fè bri. Shabba, Shabba. Ki te mele bounda moun a Shabba? Oh wi se sèl Jimmy Danger ki pa kanpe a Shabba. Nan kisa m pral kanpe a Shabba? M konn kriye pou fanm a Shabba? Shabba pa flannè l pa flannè l fini. On fanm kite w, fanm kite w. Kounye a w chita ap rele fè moun ekri tenten. Oh wi Claudia te mande w tikè. Claude, manti. Fi a moutre m tikè l li pati jodi a. Fi a moutre m tikè l li pati jodi a. Nou kòmsi, nou se yon pakèt bann, kòmsi, pa ki jan m ta rele nou. Nou pran bagay nou konplike l, n ap mache ranse, ekri tenten. Bon, dat, bon, nèg la pa vòlè l vòlè, e goumen l goumen. Mwen kòmsi mwen sa gen tout enpòtans sa non. Nèg la pa vòlè, e moun li bat li goumen. Ok, mwen kite mele. M pral pran plezi nan sa, paske nèg goumen l bat on moun. Yo arete l. Ou e nòmal. Nèg la nan gwo peyi e nòmal pou yo arete l wi. Li goumen, yo arete l epi fini. Bon kounye a kote m gentan la m pral poste Jeff, nèg la nan prizon m pral poste l. Pou ki rezon? Sa l ap itil mwen la? Kisa l ap itil mwen? Poste Jeff chak jou la. Oh, Jeff nan prizon. Ki te mete m nan prizon? Nèg la konnen l goumen. Lè w goumen te met grenn nan mouda w. Misye met grenn nan mouda l la, l ap pran pwoblèm li pou kont li. Kounye a, kisa m pral fè la mwen? Kisa m pral fè la? Kounye a nou menm Ayisyen n ap joure, n ap konn ap fè fo dosye, n ap pale anpil. Oh wi, James di l ap kouche timoun Shabba yo. Men Ayisyen nou mechan anpil. Mika Jean Paul ouvè kò, Ayisyen nou kòmsi nou sal, nou sanwont. Men nou bliye lè Jeff t ap okipe pitit Shabba yo pou li. Nou bliye lè Jeff t ap okipe timoun yo pou Shabba. Nou bliye lè kowona, Jeff lage timoun yo, men m di Jeff, Shabba lage timoun yo nan men Claudia. E Jeff wi te konn ap ede yo. Se Jeff ki te konn ap ede timoun yo. Nou bliye sa. Men kounya n ap mache jape ranse, oh wi Jeff di l ap fè dis, l ap fè dat. Men Ayisyen nou mechan twòp monchè. Poukisa pou views? Pou moun ka gade nou, nou fini n kanni. Depi w kanni, w kanni nèt. Al achte pay defa al foubi tèt ou. Yo rele m Jimmy Danger mwen k ap mennen. Li pa fè sans mesye. Li pa ka rive la a nan nivo sa la a. Jimmy Danger bezwen kraze Claudia klè. Antouka, m konn Claudia lontan. M kwè m konn Claudia avan Shabba. M konn Claudia depi lè m t ap jwe nan Harmonik, nan Legends Café. Lè m t ap bloke Harmonik chak jedi. M kwè m te ka koze ak Claudia. M flannè ke Shabba. M flannè ke Shabba lontan. Shabba yon vye abitan e vòlè dwòg li ye. Nan vòlè dwòg li degaje l, men sa k Shabba a. On ti abitan yo bat w ap fè gran fè grimas, ragagay, fanm kite w ap mache joure fanm. On fanm kite w l kite w, ou la, ou la w ap mete joure fi a. Mwen menm tande byen, sèl tò m pral ba Jeff, sèl tò m ap ba Jeff la, yon gangster konn kote pou goumen. Ou wè mwen menm, m konn kote pou m goumen, m konn kote m pa goumen. On nèg, ou wè tankou Jeff kite Claudia te kraze djòl vòlè a. Pa al fouye kò nan bagay sa. Kite Claudia bat Shabba. Ou wè si e Claudia ki te bat Shabba, pa t ap gen tout pawòl anpil sa non. Shabba vin a de fanm papa vin fè entèrese. Ou konn sa, ou konn nouvèl ki vin jwenn mwen la. Shabba vin a de fanm gwo bounda, menm jan, menm jan Claudia. Shabba ni kwè Claudia, Shabba ni kwè Claudia, Shabba obeyi wi. Fanm yo tou. Shabba vin a de gwo fanm, men gwosè bouda yo. Lè ni kwè Claudia, pow! Nonm Shabba vole wi. Sa vle di kòmsi ou wè son nèg ou pa konnen. Bon tande, tande, banm kisa Claudia fè l, kisa Claudia pa fè l. Paske ou pa, m pa konprann. Ou vin a de fanm nan yon festival. Ou ni kwè Claudia nonm ou ale wi. Shabba ni kwè Claudia nonm Shabba ale wi. E chache Shabba ap chache fanm non. Antouka, pa joure nèg la pa kont li. E pa fòt nèg la. Nèg la renmen moun. M pa kont Shabba non. Li ka renmen fanm li. Men tout renmen bon depi fi a pa renmen w sa ka fèt. Ou ka renmen moun nan moun nan pa renmen w. Se yon bagay konsa l ye. M pa kont, ou wè la m pa kont towo a. Towo a ka renmen fi a. Towo a ka renmen Claudia, Claudia pa renmen l. Pa bliye men ou yon ti yonyon ye menm kraze ou pa ka kraze, ou pa gen fòs. Ou de la, men m pa kont Claudia non. Men antouka, tout bri k ap fèt la la, tout bri sa yo k ap fèt la la, Dyaspora epav, ouvè kò w kale kò w. Nedine, Nedine Vincent, ouvè kò w kale kò w, ouvè kò nou. Men cho. Men cho, e mwen ki gen cho isi, mwen ki fè cho isi. Antouka, tcheke n ap tcheke. Diamond Cher ouvè kò w kale kò w, n ap tcheke peyi a. N ap tcheke peyi a e tcheke n ap tcheke. Manman koze a se vandredi, samdi, dimanch nan lakou Miami cheri. Anndan gita n pral fè anpil lòbèy. Tande byen, bon, bon, tande byen. Kote yon vakabon ka bat mwen isi? M pa al nan bal, m pa al nan kenn kote. Kote m ye yo, ou pa ka antre la. Kijan w pral fè bat mwen? On nèg ka antre vin bat mwen anndan la, anndan gita? Pandan m gen polis k ap ban m sekirite deyò a. Kòmsi, men avantaj m gen sou nèg yo. M trete tèt mwen tankou yon rockstar. M se yon rockstar, m trete tèt mwen tankou yon rockstar. E pa nenpòt kote w ap wè m. Ou p ap wè m nan bal, ou p ap wè m nan bagay moun ap ranse, ou p ap wè m nan anyen moun. Ou wè la m pral an vakans la, m pral wè pitit mwen Miami la, m desann nan gita. Si yon vakabon frekan antre anndan vin bat mwen, mwen m la, mwen, m ta byen renmen yon nèg okipe m. On nèg vin bat mwen anndan gita, e foli frekan t genyen. Ou konnen byen Jimmy Danger pa bat li. Nou toujou ap bat mwen. Nou toujou ap bat mwen. Valery Metjo, ouvè kò w kale kò w. Nou toujou ap bat Jimmy Danger. Alò mesye, bagay la pa konplike ke sa. M kwè nou tout goumen ak Jeff, Jeff pran kou tou. Tande, Jeff pran kou, Jeff bay kou. E se konsa l ye. Mwen m pa bagay la konplike ke sa non. Nou fè kò sou nèg la, nou bat li, nèg la bat moun, koulè w tande tout moun ap rele, Jeff this, Jeff that. Kisa nèg la fè la? Li tiye moun? M ta renmen konnen poukisa n rayi nèg la. Se sa m ta renmen. E konsa m ye. Moun ou rayi se li m renmen. E kwa m fonksyone mwen menm. Se konsa m ye mwen menm. Moun ou rayi a e li m renmen. Menm nan fanm e konsa m ye. Fanm ou pa bezwen li m pran. E kwa m fonksyone mwen menm. Moun ou rayi a li m renmen. E konsa m ye. E konsa m grandi. Ou pa di kòmsi pou nan tout nèg ap ranse, nan yo Jeff, Jeff, Jeff. Depi nèg la yo Jeff. Mezanmi, Jeff, Jeff fè bliye. Jeff fè bliye album T-Vice la. Jeff fè bliye album Harmonik lan. Jeff fè bliye album Gabel la. Jeff, Jeff fè bliye album Harmonik lan. Jeff fè bliye album Gabel la. Jeff fè bliye koze T-Vice la. Bon vye Carel masisi la fon tweet la. Yo pa okipe Carel non. Dosye Jeff la, dosye Jeff la tèlman lou. Dosye Jeff la tèlman lou. Yo pa okipe, yo pa okipe, yo pa okipe. Ap di mesye, yo bat ou, yo bat ou. On ti yonyon ye, on sa m di ou oton gouyad, ou cho, ou cho. Mal, mal, al poze pou madan Shabba, madan, ou te janm gen madanm, ou pou lè dòt sou madan Shabba. Lal konyen. Kòmsi la, kòmsi. A vle di la kòmsi Shabba gen rezon. Kote madan Shabba lal konyen? Kounye a yo bat li nou tout gen foli fache. Bann chen sal, bann soumoun. Bann foli bya moun. Bann foli bya moun. Se foli bya moun nou gen. E foli bya moun nou gen. Nèg la fè malpwòpte li. Kounye a la nou konnen nou gen foli kanpe. Nou gen foli. Mwen tande byen, m pa dakò Jeff leve men sou misye. Sa m pa dakò. Granmoun pa bat granmoun. Sa m pa dakò. Sa m pa dakò Jeff leve men sou Shabba. Sa m pa dakò. Granmoun pa bat granmoun. Men apre kisa Jeff fè la? Kisa Jeff fè la? Jeff te sipoze poze, kite Claudia bat vòlè a. Claudia konn abitye bat li deja. Kite Claudia touye vòlò a. Retire kò nan bagay sa yo Jeff. E kontan w vin mete gason m. Bagay la e kontè l ye. E kontè m vin mete mwen menm. Bon kounya la, kounya la menm kouran yo pa koupe frè m. Yo tou koupe l papa. Ou pa peye yo tou koupe l. Lontan yo te konn parèt dèyè lakay ou klèp epa mwen menm papa e kontè m vin mete. M pa konn anyen mwen menm. E pase m pase m met kontè. E m pa konn anyen nan vin deranje moun. E kontè m vin mete. M pa mete kontè m epi m vire do m m ale. E kontè m vin mete. Nouvo slogan nou. Nan Madi Retro, nouvo slogan nou, e kontè m vin mete. Nou pa vin, nou pa vin deranje moun nan anyen. Sa se nouvo slogan nou nan show a. Se kontè m vin mete madanm, m pa vin deranje w nan anyen. Kòmsi, kòmsi kot sa k gen la, pou tout pawòl anpil sa, yon staff moun goumen, Se te sèl Jeff m te ka konprann. Nèg yo, nèg yo fè kò sou Jeff, nèg yo bat Jeff tou, Jeff bat nèg tou. Se yon bagay konsa li ye byen senp. M wè kòmsi konplike, tout nèg ap rele anmwey, Shabba gentan pran nenpòt 8 avoka, nèg yo kase tèt la on polisye vòlè. On polisye vòlè ki te an Ayiti t ap tiye moun, kounye a vòlè a vin bò isi a la, m tande yo kase tèt li, ole polisye. Ou polisye toujou? On vye vòlè w ye, ou t ap tiye moun an Ayiti, kounye a la ou pa an Ayiti ankò, m tande polisye w ye. Nan kisa w polisye a la? Yo kase tèt ou nan sou moun, oh m tande polisye, ou son syen polisye ou pa polisye? Ou son syen vòlè an Ayiti ki t ap tiye moun. Ou pa polisye. Ann ba moun presyon m tande se ansyen polisye, yo kase tèt. Nan foli sou moun yo kase tèt ou. Nou, ye nouvo slogan nou la, konekte m vin konekte. M pa konn anyen mwen menm. Konekte m vin konekte cheri. Ban m fon vye konekte, trè enpòtan. Anyen kounye a la, on vye vòlè yo kase tèt ou, kounye a m tande oh, ansyen polis. Ki te mele bounda moun ansyen polis? E goumen k ap fèt wi. Mwen tande byen. Tande byen menm, lè m kite goumen papa, e 14 nèg m bat wi. Ti John pitit gason m. Kòmsi lè nou wè m retire tèt mwen bay bandi goumen, e 14 nèg m bat wi. Depi lè sa m pa janm goumen ankò non. E kòmsi mwen m pa janm nan goumen ankò, e 14 nèg m bat wi. M ap pran kou m ap bay kou. E la, e la pou wè si w nan batay wi papa. E kòmsi e sa k fè m pa m goumen ankò nan vi m. M bat 14 nèg wi. Depi lè sa m tou kite goumen. M pa janm goumen ankò. 14 nèg tonbe. 14 nèg tonbe. Se goumen m vin goumen. Lè m wè yon goumen fèt, pa gen tout pawòl anpil sa. Bon, kote, bon, kote chèn la pou Jeff ta vòlè a la? Anben, anben kounye a la, vòlè, vòlè, vòlè nan rans. Bon, kounye a kote vye chèn Shabba la pou Jeff ta vòlè? Kounye a, m lage kes vòlè sou nèg la. O wi, o wi, nèg la vòlè chèn ou. Kote chèn, kote, kote vye chèn valpa sa la pou Jeff ta vòlè? Kounye a la n ap moute konplo, Pran vye, pran vye nèg kanni fini, ap jape chak maten, tankou nèg ki pa gen anyen pou fè. Hein? Ou nou, nou pran vye nèg kanni k ap ranse. Hein? On vye ansyen polisye vòlè, te konn ap vòlè afè moun an Ayiti. Bon, bon, e pou Jeff te tiye vòlè sa. Bon, bon, Shabba, epanye Shabba. Menm si sa se on vye atis li ye, e vye atis nou, e vye atis nou. Jeff pati ba Shabba twòp kou. Men lòt vye polisye vòlè m tande polisye a, e pou Jeff te tiye vòlè sa. E pou vòlè l kite Ayiti wi. E pou vòlè vye polisye sa kite Ayiti wi. Kounye a vin ranse vin ba moun presyon la, kounye a se al chyen sal ap ranse, oh wi, ap pran avoka. Mwen m di nou sa klè mwen, m pap janm pè nou isi mwen menm. M pap janm pè nou, mande Bondye m pèdi tout sa m posede isi. M pap janm pè nou mwen menm. 14 nèg tonbe mwen menm. E pou sa m pa goumen ankò. M bat 14 nèg. Sa m mòde, sa m, m pa nan rans mwen, m pa jwe. M bat 14 nèg depi lè sa m kanpe goumen. M pa janm nan goumen a moun ankò. M bat 14 nèg. Sa m mòde, m di w sa m mòde, sa m pete zye, sa m fè tout nèt. M nan goumen. Epi si ti nèg la nan goumen, nou fè kò sou li. E nòmal pou nèg la kase tèt. E nòmal nou fè kò sou nèg la. Baton k nan men chyen an, se avè l li sove tèt li. Mwen menm la, mwen menm la m tap mache la mwen menm. On vakabon kouri sou mwen la. M krible a katouch mwen menm. Ki te mele bounda m mete m nan prizon depòte m. Kounye a m pral kite ti vakabon vin ranse avè m. An, la m pral lakay mwen la. On ti de twa ti chyen bake m la la. M ap krible w a katouch. E ke m nan bounda machin mwen la. M ap krible w a katouch mwen menm. Kounye a la, kounye a m pral kite vakabon fè ladenyè sou mwen. Jeff te sipoze tiye fo polisye vòlè a, e ti vòlè w ye, ansyen vòlè, ou kite Ayiti pou vòlè, kounye a w vin ba nèg presyon isi a la, ap gen foli pran polis, ap ba nèg la presyon. Nou rayi nèg la pase l flannè pase nou. Nou rayi nèg la pase l flannè pase nou. E mwen di nou sa ankò la, ti gwoup, ti gwoup nèg ou te wè la, Jeff kraze madanm tout. Ti gwoup nèg wè ki te kanpe ki kont Jeff la, ti gwoup nèg sa yo, e pou flannè nèg yo rayi Jeff wi. E pou flannè wi nèg nèg kòm nèg yo vle tiye Jeff la. E pou flannè frè pa pou anyen ankò non. E pou flannè pa pou anyen non. E pou flannè wè nèg yo la fè tout grimas sa yo. Poukisa nèg la flannè pase nou, sa nou vle a yo pa vle nou, e nèg la l vle, nou rayi l pou sa. 14 nèg tonbe flat. Pa djòlè m ap fè mwen menm. M pa pou Jeff. M pa pou Jeff, m pa nan bagay nèg ap goumen a nèg. Peyi a e kòb li bezwen, e kòb pou n fè. Bagay goumen pa itil yon mèd. Men m pa nan goumen, m pa wè la m pa pou Jeff. M pou Jeff la se manti y ap fè sou misye a. M pa dakò moun bat moun isi. Granmoun pa leve men sou granmoun. La m pa pou Jeff. Men lòt dosye yo m pou Jeff. Lòt bagay yo m pou Jeff, mwen m kanpe dèyè misye mwen menm. Pou 2000 avèk cho sa a. Mwen k gen cho, se mwen k gen moun k ap gade m. M kanpe dèyè misye mwen menm. E mwen k gen moun k ap gade m isi. Nou fout mechan twòp bann ayisyen, bann sousou, bann chen sal. Kisa nèg la fè nou la? Pou nou gentan vle tiye l la? E sak fè n tiye Jovenel la? Nèg la ap goumen, nèg la pran kou tou, nèg la blese, men nèg la chire, nou bat li tou, li bat nou tou, epi n fache. Hein? Nou chire men nèg la, nou fè kò sou li, nou bat li tou, nou kraze machin li, nou pa janm pale de sa tou. Shabba fè kraze machin nèg la, nou pa janm pale de sa tou. Paske kòm tout sa yo kache. Tout sa yo kache. Kòm si, kòm si se sèl Shabba k viktim. Nou fè kò sou nèg la, nou bat li tou, nou pran machin li, nou kraze machin li, nou konnen l pa pou li, nou kraze l. Pandan rezidans li nan men, nan, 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 kòm, tande byen, bon bagay k ap pale la, nou konnen mwen menm, fò m kale zye nou, fò m kale zye nou. Fòk Jimmy Danger kale zye nou, ok. M pral di yon gwo bagay la, m ap fini m ale, m pa vle di moun sa m ale, m kòmanse cho m prale. E n ap kite rès dosye a pou vandredi, samdi, dimanch. Chyen sal sa k ap rele m nan fwote dyòl ou atè. E fou fou, ou wè m live w ap rele m chyen. Antouka, ann ale sou moun chyen. Ou pa kwè ou pa kwè m live w ap rele m. Foli sou moun ou gen? E nonm manman w ye oubyen bòpè w? Ou pa kwè m live w ap rele m, èske nonm manman w? Gad klè monchè. Nonm manman w, m konn w chyen. Ou pa kwè m live wap relem, kite melem, se pou pwomosyon al potel bay lòt moun nèg ki pa ka fè moun yo. M pa nonm manmanw wap relem, m pa bòpèw wap relem nan lè sa, ou fucking wèm live wap relem, chyen sal foute dyòl ou atè, ou wèm live wap relem. Kisam pral di avèw, chyen. Antouka n vanse, dosye kap mennen la, dosye kap fè pale anpil la, se dosye yo di Jeff gen ti pyès, manti. Jeff gen rezidans li. Jeff gen rezidans li. Ayisyen nou mechan twòp. Jeff gen rezidans li. Jeff pa gen tps. Jeff gen rezidans. E konsa m ye mwen menm. M pa fè l pou kòb. M kanpe a misye m fini. Si nou vle vin manyen m la a. M kanpe a misye mwen menm. Si nou vle vin manyen Jimmy Danger. M kanpe a misye. Jis lè yo lage l m kanpe avè l. Yeah. Li pa ka konsa! Li pa ka fini konsa, nou mechan twòp. Nou fè dosye sou Claudia, nou di Claudia ap mande Shabba kòb tikè, pandan Claudia voye moutre m li pati jodi a. Li voye moutre m l ale avèk pitit li Miami lan, l pati avè l. Nou fè tout manti. Nou fè tout manti san anyen. Men dosye m pral manyen la, se dosye Fredly Jean Baptiste. E Fredly Jean Baptiste, ann kite rès dosye sa, e dosye, n ap kite rès dosye a, n ap kite rès dosye a, e pou wikenn nan, antouka, dosye Fredly Jean Baptiste la, s on dosye ki trè enpòtan. Fredly Jean Baptiste, antouka, antouka, Fredly Jean Baptiste, plase avèk Fednaelle. Fednaelle se fanm Fredly Jean Baptiste. E fanm visye sa, mache mande moun, mache mande moun tout kote. Fredly Jean Baptiste mande pase fanm sou Facebook wi, k ap mande w minit. Oh papi ban m 5 dola minit. Fredly Jean Baptiste mande wi. Loulou Class ouvè kò kale kò men cho. Oh gen cho isi. Mwen di l cheri mèt cho ouvè kò kale kò. E nou k gen cho isi, nou k ap fè koze isi. Fredly Jean Baptiste. Fredly Jean Baptiste mande pase fanm sou Facebook wi. Oh papi fè m kado 10 dola minit papi. Mwen m tande papi a m tou fèmen. E grenn mo m pa ka tande fanm di m. Depi m tande fanm di m papi m tou fèmen. M tou di cheri m ap rele w talè. Oh depi w tande papi a gon rès modèl. Depi w tande papi, papa. Depi w tande papi. Depi w tande papi ou pran kou. Depi w tande papi, ou tou pran kou. Si w entèlijan tou fèmen telefòn nan. Tou retire batri a, w jete batri a yon kote epi w ap pran demen maten. Depi w tande m papi, m ap, m annik tande papi a m tou retire batri a. Antouka, 6800 moun. E rès dosye Fredly Jean Baptiste la, n ap bay li. E rès dosye Fednaelle la, n ap bay li nan vandredi, samdi, dimanch nan lakou Miami. Guys, we love you, mwen renmen nou anpil. 6800 moun kanpe flat ap gade Rockstar peyi a. E dosye Jeff la pou vandredi, samdi, dimanch. Se mwen ki gen dosye isi. Se mwen k ap pote dosye pou nou. Pa koute moun kanni fini k ap ba nou manti. Ok? Se Jimmy Danger ki gen dosye peyi a. Se mwen k Rockstar peyi a, se mwen n fè konfyans. Ok? Mete granmoun sou nou. Mete granmoun sou nou. Se mwen k Rockstar peyi a. Se mwen ki gen dosye peyi a nan men. Ok? Relax, poze. Dosye peyi a, se nan men Jimmy Danger li ye. M renmen nou anpil, Rockstar peyi a. San nou menm pa gen Jimmy Danger. E nou k ban m pouvwa. Se nou k ka retire m sou pouvwa. Ay ti vakabon chyen sal k ap ranse. Kite yo ranse m ale. 6800 moun m ale.